Le pèp, kijan nou ye? Se Roody. M ap fè videyo sa pou m ka adrese m avèk tout moun ki deja enskri sou chanèl sa. Si nou gen kèk jou nou pa vin sou chanèl la, n ap wè ke chanèl la gen yon lòt figi, n ap wè ke chanèl la gen yon lòt non. Chanèl sa rele kounye a Haitian World Media. E se ansyen chanèl Bèl Politik ke mwen te genyen an, ke mwen deside chanje non li, dekwa pou m ka adrese lòt topik ki depase sèlman politik peyi Dayiti. Ok. Si nou ap gade videyo ki sou chèn sa deja, n ap rann nou kont ke chanèl sa gen anviwon 12 a 13 an ke m pa janm poste anyen sou li. Se paske mwen te rive nan yon pwen, mwen te deside ke mwen p ap vrèman fokis twòp sou zafè politik peyi Dayiti. Pi devan, m ap esplike nou poukisa. Wi, mwen ka pale de aktyalite k ap pase ann Ayiti, men mwen pa pral twòp fokis sou politisyen ayisyen e tout bagay ke nou konnen deja k ap pase nan politik peyi Dayiti. Mwen vle fè l pi laj. Ban m di nou poukisa, pandan m ap pale avè nou an. Nan moman sa la, si n ap konpare 12 a 13 an de sela, YouTube vin sanse tounen yon lòt chèn televizyon ke posibleman ou ap gade prèske chak jou. Ok, lakay tout fanmi mwen ke m ale, majorite nan yo, tout sa y ap konsome se sou YouTube yo konsome l. Men nou menm Ayisyen, nou renmen pran ti enfòmasyon nou nan lang manman nou. Donk, lefèt ke m pa vle pale de politik, mwen te sanse ap inyore chèn nan. Men pandan ke nou tout nou rete Ayisyen, ok, menm lè nou pa nan peyi nou, nou rete fokis nan sa k ap pase ann Ayiti, men nou menm ki nan dyaspora a, nou menm nou fokis tou sou ki lòt bagay k ap pase nan mond lan. Donk, mwen menm, chak jou, oubyen prèske chak jou, mwen fè nouvèl, mwen enfòme tèt mwen de lòt bagay k ap pase nan mond lan ke mwen panse ke Ayisyen dwe konnen. Mwen di tèt mwen, poukisa m pa itilize chanèl sa a pou m ka pale de bagay sa yo? Mwen gen yon lòt chèn deja ki rele Woodring the Nomad. Se sou li menm ke mwen te plis fokis nan 4 a 6 mwa k sot pase la yo. Ok, paske prèske tout chèn mwen yo, m te inyore yo. Men nan sit, pa bon, m toujou di sit paske mwen genyen plizyè sit entènèt. Men nan chanèl Woodring the Nomad lan, mwen plis fokis sou bagay pèsonèl, mwen plis fokis sou pasyon m antanke yon Ayisyen, mwen plis fokis sou eksperyans lavi m, e bagay ke m ap fè nan kotidyen mwen. Donk, m pa vrèman pale de lemond avèk sa k ap pase nan mond lan, sitou current events, ok, tankou kisa k ap pase nan mond politik ameriken an, kijan li afekte Ayisyen, ok, tout moun, bon, menm si w Ayisyen, Ayisyen pa vle di ke se Ayiti sèlman ki nouvèl, nou dakò ke rès mond lan se nouvèl tou, ok, donk, tout bagay ke mwen vle pale nan yon aspè global, m ap fè yo sou chanèl sa. Epi, m ap kenbe Woodring the Nomad kòm yon chèn pèsonèl, kote ke mwen pataje kisa m ap fè, mwen pataje ki liv ke m ap ekri, mwen pataje ki eksperyans mwen fè, mwen pataje kijan m leve maten an, kisa m santi. Ou konprann? So, se ti bagay ki plis, like, one on one, men pa nesesèman yon nouvèl oubyen yon aktyalite kèlkonk ki ap pase nan mond lan ke m panse Ayisyen dwe konnen. So, mwen te vle separe lè de, e mwen chwazi itilize chèn sa pou m ka fè sa. Kounye a la, tout lòt videyo ki te sou sit lan, kisa m ap fè avè yo? Bon, videyo sa ap rete la, paske gen plizyè ti videyo sa yo ke anpil Ayisyen kontinye ap vizite. Ok, mwen te genyen chèn sa yo pa chèn nan, eskize m. By the way, si w pa abitye, si w pa abitye avè m, mwen pa ale odela de mwen menm pou m ka parèt avèk yon vwa pwofesyonèl. Non, non. Menm si w ap tande m nan Haitian World Media, menm si w ap tande m nan Woodring the Nomad, lòt chanèl la, w ap tande menm vwa, w ap tande menm fason de pale a. Ok? Donk pou m retounen, tout videyo ki te la deja yo, mwen pral kreye yon achiv pou yo, epi m ap mete yo, m ap kite yo nan yon achiv. Ok, donk videyo sa yo p ap efase. Men mwen pa t vle w etone pou w wè ke soudènman mwen kòmanse ap pale de lòt bagay sou chèn nan. Donk mwen panse ke li te enpòtan, pa respè pou tout 3000 epik moun ki abòne yo, pou m ka fè nou konnen ke wi, m ap toujou fè sa m ap fè a an kreyòl, men m ap pote plis enfòmasyon pou ou, pa sèlman kisa k ap pase nan Palè Nasyonal avèk, m ap di bagay la m ap ri, kisa k ap pase nan Laprimati, Ou wè sa m di w la? Ki zen ki genyen sou politisyen, kisa opozisyon ap fè. Chaje moun ki pou fè bagay sa yo. Ok. Mwen vle pale de lòt bagay. Lòt bagay petèt ki ka enterese w plis. Alright, paske lemond la ap chanje, politik mondyal la ap chanje, e nou konnen ke gen bagay politik k ap pase nan lòt kote nan mond lan ki afekte Ayiti. Ok? Gen Ayiti Brezil, gen Ayisyen Brezil, gen Ayisyen Chili, gen Ayisyen an Frans, gen Ayisyen an Espay, gen Ayisyen Etazini, gen Ayisyen Kanada, gen Ayisyen tout kote. Ok, donk lè gen yon bagay k ap pase nan kote sa yo, mwen panse ke Ayisyen dwe konnen. Ok, donk se sa ke mwen gen plan pou m pote pou nou. Lè mwen li yon atik sou Miami Herald, lè mwen li yon atik sou Washington Post, ou gon bagay k ap pase, CNN ap pale de li. Mwen menm, m ap chèche yon fason pou m ka pote sa yo pou nou an kreyòl. M pa pwomèt nou nan moman sa la ke m pral fè l chak jou, paske m se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman okipe. Men, depi enfòmasyon an pase devan m, mwen gen yon opinyon sou li, m ap vin di nou li an kreyòl. Donk, ankò, mwen te vle fè videyo odyo sa a pou m ka remèsye tout moun ki sou chanèl lan deja. Si w poko abòne avèk lòt chanèl mwen an ki se Woodring the Nomad, petèt m ap mete yon link. M kwè gon link nan deskripsyon chanèl la ki lye avèk Woodring the Nomad. M ap mande w pou w ka fè sa, abòne avèk lòt chanèl la, Woodring the Nomad. E si ou poko abòne avèk chanèl sa, ou tonbe sou videyo sa, tou abòne. Tou abòne. Si ou renmen konnen sa k ap pase nan mond lan an kreyòl, m panse w ap jwenn chanèl sa trè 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 enteresan. Ok, donk se pa yon chanèl ki pral duplicate sa k ap di sou Woodring the Nomad, se yon bagay konplètman diferan, paske jan m di w la, gen bagay mwen konnen, mwen kenbe yo pou kò m, paske yo pa gen okenn relasyon avèk direksyon ke lòt chanèl la pran. Men sou chanèl sa, depi l ap pase nan mond lan, mwen genyen yon bagay mwen anvi di sou li, oubyen mwen panse ke li enpòtan pou Ayisyen konnen, m ap fè l pase sou chanèl sa. Ok? Donk, mèsi ankò. Si w poko abòne, abòne. Epi, m ap fè tout sa k posib nan jou, nan semèn, nan mwa k ap vini la yo, pou m kòmanse ba nou kèk ti enfòmasyon, pou nou wè vrèman vre ke chanèl sa, ansyen non Bèl Politik, nouvo non Haitian World Media, pou nou ka wè ke vrèman li pran lòt direksyon. Pase yon bon jounen, oubyen pase yon bon nwit, depandaman de ki kote w ap viv, depandaman de ki kote w ap gade oswa tande videyo sa. Tchaw!